Li te rankontre avèk yon bèl jèn fi ki te manman ki t ap aprann kouti. Yo te pase plis pase 7 lanne nan mennaj ki poko te ofisyèl. Apre 7 lanne, papa m deside l ekri fanmi manman m pou mande men l an maryaj. Se konsa, ofisyèlman, 17 jen 1970, yo te ofisyalize maryaj lyen yo nan maryaj. Sou fondasyon sa a ki bati ak wòch solid, yo te bay lavi epi elve ak diyite uit pitit, Wilna, Foniz, Rosemila, Wesley, Widley, Willy, Myriel ak Laura. Manman m se nanm fanmi an. Li se pi gwo sous enspirasyon mwen. Li te aprann nou sa ki rele valè avan menm nou te konn li mo sila nan diksyonè. Avan gwo save nan inivèsite te kòmanse pale de responsabilite sosyal, manman m, ak senplisite ak kè sansib li, te deja konprann yon verite ki pi gwo pase tout liv. Verite sa a, fòk ou wè moun avan ou wè lajan. Li te toujou di nou vrè richès la se pa di nan ki bwat sekrè oswa nan kont an bank nou, men se kantite lanmou ou simen nan lavi sila yo ki pa gen anyen yo. Li te yon fanm ki pa t gen limit nan fè byen. Pou li, jantiyès pa t yon mwayen pou li te jwenn favè, se te yon misyon sakre. Li te toujou repete, Pitit mwen, limite tèt nou nan sa ki mal, men pa janm mete limit nan lonje men bay pwochen nou. Kouraj li se te yon fòs lanati. Nan lane 1973, lè li ak papa m te kòmanse antre nan komès ak ti kòb kouti yo, li te tounen yon lyon. Lè m imajine li sou do cheval ak milèt ap vann fredi nan Kapoti, Mòn Ganize, Lanmin, Batis, Savann Olèt ak Ildèpen, dòmi sou makout nan dòmi sou makout li nan lannwit byen nwa nan Baja, se pa t machandiz li t ap veye, men se te avni nou li t ap pwoteje. Se gras ak swè sa a, gras ak sakrifis sa yo, nou sòti nan lekòl kay mè pou nou rive nan gwo inivèsite. Li pa t janm vle pou anyen limite rèv nou. Menm lè maladi a te vle mete l atè an 2015 lè li fè kriz tansyon nan Etazini, li pa t janm bese tèt. Pandan 11 lane, li pa t janm montre siy dekourajman, li pa t janm pèdi souri li. Menm lè li t ap soufri, dayè nou pa t konn lè l ap soufri, li pa t janm montre sa. Li te toujou ap veye pou pèsonn pa soti bò kote l ak vant li vid. Li te ka retire pen nan pwòp bouch li oswa nan bouch nou menm pitit li pou l bay yon timoun nan vwazinaj la li ki t ap rele grangou. Kijan pou m bliye aswè sa a nan Milenyòm, Millennium Restaurant ke manman m te mete sou pye, ki pa t vrèman yon restoran, se te baz, baz bon manman, baz manman lavi. Li te plis pase dizè nan aswè, yon mesye ke li pa t konnen te soti Sendomeng, li grangou, li vin achte manje. Yo te gentan fèmen restoran an. Epi li fè moun yo retounen pou ouvè restoran an pou bay mesye a manje. Lè mesye a fin manje, li tèlman kontan, l ap remèsye, li mande pou peye manman m. Manman m di, bon, tout moun se te pitan m. Li di, pitan m, e pa pou lajan. Manje sa m ba w la, li pa gen pri, ou pa t ap ka peye l. Se pa pou lajan. Mesye a, aprè kèk tan, vin retwouve m mwen menm kòm pitit li pou l di m kisa manman m te fè pou li. Jodi a, mesaj mwen an se pou nou tout k ap gade flanbo sa a k ap pase. Gade lavi Imakila. Se pa yon moun mouri n ap antere, se yon semans n ap mete nan tè. Li te yon madanm fidèl, yon antreprenè ki pa t pè anyen, ki pa t pè chay. Ak yon manman ki te bay tout san li pou nou te ka vin moun. Manman, jodi a, ou ka poze tèt ou, ou fini travay ou. Ou te plante ak dlo nan je epi jodi a, n ap gade grenn ou yo k ap donnen bèl fwi. Sakrifis ou yo p ap janm pèdi. Ou kite nou ak yon eritaj ki pi gran pase lò, ki pi klere pase dyaman, eritaj diyite a. Avan m fini, mwen vle pran yon ti moman pou m di nou tout ki la jodi a, mèsi. Mèsi ak nou chak ki fè deplasman, ki sòti byen lwen, ki fè gwo sakrifis pou akonpaye fanmi an jodi a. M pa vle site non paske nou anpil e gen anpil nan nou se legliz lan m ap dekouvri anpil moun toujou ki prezan maten an. Mèsi a nou menm ki kite okipasyon nou pa bò isit pou vin pote nou fòs ak prezans nou nan moman difisil sa. Lè chay la lou, lè chay la lou. Se zanmi ak fanmi ki ede pote l. Prezans nou jodi a se yon gwo rekonfò pou nou chak ki nan fanmi an. Lè nou wè jan nou antoure nou, sa fè nou santi ke manman Imakila pa t sèlman manman pa nou, li te manman, sè ak zanmi anpil lòt moun tou. Rekonesans nou pa gen bò kote pou tout ankourajman ak sipò nou ban nou. Pèmèt mwen voye yon remèsiman espesyal pou Mackenson Daslin, fizyoterapet manman m depi plis pase 10 lane. Moun sa yo se te de zanmi, se pa t pwofesyonèl avèk yon moun ki malad. Seyans terapi yo se te tankou yon pati plezi. Mèsi pou te rann Mèsi paske w te rann jou manman nou pi agreyab. Mèsi Miss Christine. Mèsi Judeline ak Monique pou swen ak lanmou nou te bay manman nou. Manman, tout pitit ou yo, tout pitit pitit ou yo, nou pral kontinye mache nan tras ou. N ap kontinye danse, n ap kontinye chante pou ou, paske yon manman konsa pa janm mouri. Man, vwayaje an pè. Nou konnen nanm ou se yon limyè k ap toujou briye. Se pou fòs lanmou w akonpaye nou chak jou, jouk lè Granmèt la va deside reyini nou nan lòt desten an, nan yon bèl destine. Mèsi.